Bonswa tout moun. Bonswa mesye Jean Claude Charles ki se PDG Radyo Televizyon Paradi. Bonswa Jacques Alex ki se kolaboratè dirèk nou. Bonswa tout moun, tout sipè branche, tout entènot, tout moun k ap tann, ki t ap tann an kèlke sòt emisyon an, emisyon Dwa e Devwa. Jodi an se samdi nan lè sa a, 7 è pou 8 è, chak samdi se emisyon Dwa e Devwa ki rantre lakay nou. E se toujou menm ekip la pou sèvi nou. Jacques Alex ki nan teknik lan, epi Guito Jacques Mésidor ki se avoka o bawo de Cap Haïtien ki parèt nan ekran an, se li n ap swiv dirèkteman e se ansanm mwen menm avèk Jacques Alex nou la pou sèvi nou. Nou toujou di ke emisyon sa a se yon inisyativ sitwayèn, pa plis, pa plis, se yon inisyativ sitwayèn. Se fason pa nou, nou panse ke nou ka itil, nou panse ke nou ka jwe wòl ke chak sitwayen, nan mezi ke yo kapab, kapab jwe yon wòl, kapab fè yon bagay an kèlke sòt, pou wè nan ki mezi yo ka chanje e sitiyasyon an ki un petit peu e frajil, terib. Donk chak moun nan fason ke w kapab, pa di ke sa w ap fè a twò piti, pa di ke sa w ap bay la twò piti, ebyen se ansanm de sa chak moun fè, ansanm de sa chak moun bay ki an kèlke sòt kapab rive fè ke nou chanje sosyete sa. Nou nan yon sitiyasyon ki vrèman delikat e bagay yo pa bon ditou, men se pou nou ye, se peyi nou, se pa yon lòt moun k ap vin ranje l pou nou, se nou ki pou ranje l, fò nou tout mete men. Donk, nou p ap janm di sa ase, chak moun ki kapab tou, sitou moun ki genyen biznis yo, moun ki genyen antrepriz komèsyal yo nan depatman an, pa neglije kolabore avèk direksyon Televizyon Paradi. Donk, direksyon tele, radyo, teledifizyon Paradi. Donk, w ap konprann ke imedyatman nou kolabore, ki sa k pral pase? Televizyon an li menm, l ap fè, l ap ede w fè maketing, l ap fè an sòt ke biznis ou an vin gen yon plivali. Ap gen plis moun ki frekante biznis ou an, chif dafè ou pral ogmante. E an retou, w ap bay yon bagay, pa yon bagay, y ap negosye avè w, w ap fè an sòt ke sèvis ke w pral resevwa, w ap peye pou li. Donk, an gwo, se sa nou la, kòm dabitid, chak samdi, e n ap pran premyè poz nou, e lè nou retounen, n ap tounen dirèkteman nan emisyon an. E bonswa tout moun. Donk, jodi an, jan m te di l la, n ap kontinye avèk seri demisyon ke nou genyen, ti kozri ke nou fè avèk popilasyon an, kote ke nou envite popilasyon an a genyen plis enfòmasyon, pou yo fòme plis nan kesyon ki gen rapò avèk le dwa, nan kesyon ki gen rapò avèk lajistis. Nou estime ke gen anpil pwoblèm ki rive, se paske moun yo, yo pa enfòme, ou dimwens moun yo pa fòme. Nan sans sa, lè m di pa fòme, sa vle di yo pa genyen les ABC, dakò, de sa yo rele lajistis, les ABC nan sa yo rele dwa. E se youn nan rezon ki fè emisyon sa a, Radyo Tele Paradi, de konsè avèk le kabinè Septimus, nou mete emisyon sa a sou pye e nou panse ke nou itil piske feedback yo vini. Donk, lè feedback yo vini sou nou, sa pèmèt ke nou itil e anfèt sa vrèman ankouraje nou. E se youn nan rezon ki fè ke sa gen kèlke tan nou plis fokis emisyon an sou kesyon ke moun yo poze e n ap eseye reponn. Paske nou santi ke nou plis itil lè ke nou chwazi reponn kesyon zanmi telespektatè yo. Donk, gen yon zanmi telespektatè, pou nou antre nan kesyon yo dirèkteman, gen yon zanmi telespektatè ki te mande m, alò, ki te mande m, kisa yon jijman ye? Li di m kisa yon jijman ye, e kisa ou bezwen pou yo egzekite yon jijman, pou jijman egzekite. Èske se si komisè a pa vle jijman an pa ka egzekite? Alò, fò m di ke ou pale de jijman, donk jijman, depi ou di jijman, donk tribinal la rann yon desizyon. Se yon desizyon de jistis. E jeneralman, pou rive nan sa yo rele desizyon de jistis, fò gen yon aksyon ki te entwodui nan tribinal la. Kèlkeswa nivo tribinal ke w te ye, tribinal de pè, tribinal de premyè enstans oubyen pa devan kou yo, de tout fason, lè ke jij oubyen jij yo, lè m di jij, si w nan tribinal yo se jij, se yon jij, lè ke ou nan kou yo, omwen w ap genyen 3 jij. Donk, lè ke yo sezi de yon dosye, aprè deliberasyon, yo gon desizyon ke yo rann. Sa vle di ke kesyon ki te soumèt a apresyasyon yo a, yo apresye l e yo deside. Donk, desizyon sa a, se li menm ke nou rele yon jijman. Yon jijman. Donk, mentnan ou di m kisa yon moun bezwen pou ke jijman an kapab egzekite. Fò m di w ke gen plizyè tip de jijman. An nou pran, pa egzanp, nou pa pral rantre nan tout detay, lè diferan tip de jijman, kritè ka pral ba w plizyè tip de jijman, men n ap pral konsidere yon bagay ki trè fasil pou moun yo konprann. Gen de posiblite, nou di ke imedyatman ou pale de jijman, te gen yon aksyon ki te entwodui tribinal la. E si gen yon aksyon ki entwodui nan tribinal la, gen de pati. M pa di gen de moun non, gen de pati. Pati ki entwodui aksyon an, yo rele li pati demandrès, se li menm ki ale devan tribinal la, ki soumèt yon dosye, ki di bon vwala, men kisa mwen m viktim, men kisa m ap soufri de li, e m mande pou tribinal la li menm li tranche. Men aksyon sa ke moun sa nou rele demandè an, li menm li fè a, aksyon sa dirije kont yon lòt moun, oubyen kont yon lòt gwoup moun. Donk se moun sa oubyen gwoup moun sa ke aksyon dirije kont li oubyen kont li yo, se yo yo rele pati defandrès. Se yo ki pral nan tribinal la tou pou defann tèt yo. Men, sa konn rive ke, pou de rezon, tou de pati yo pa nan tribinal la. Sa ka rive ke le pli souvan, se pati demandrès la ki la, e pati defandrès la, li menm li pa prezante. Si nan yon sitiyasyon kote ke moun ki entwodui aksyon an, i entwodui aksyon an, e ke jou pou tribinal la tande afè a, lòt pati ki te sipoze vin pou defann li an pa prezante, tribinal la ap deside kanmenm. Dans la majeure partie des cas, tribinal la ap deside. Si w nan tribinal de pè, lalwa kite yon fenèt a jij de pè yo, pou yo rele, pou yo fè rele lòt pati a ankò, pou yo site l ankò, yo site l anouvo. Men si se nan tribinal premyè enstans ke w ye, tribinal sivil, lalwa fè jij la obligasyon pou ke l tande afè a. E lè sa l ap jije bagay la kanmenm, men l ap jije pa defo. Men, menm lwa sa a di tou, jij la pral jije pa defo demann ke pati demandrès lan, pati ki la demann ke li fè yo, jij la ap fè y dwa a demann yo si lè y fin verifye demann yo avèk de pyès a lapui, li twouve demann sa yo kòrèk, yo konfòm. Se pa paske lòt pati a pa la pou defann li, epi absoliman fò jij la rann yon desizyon an favè moun ki te la a. Non. Lalwa di ke fò jij la analize. E jij la gen yon gwo fado sou do l. W ap rann yon desizyon kote ke se yon sèl pati ki vin devan w. Ou oblije pran le tan nesesè pou analize e lalwa fè w obligasyon tout sa w pral deside yo, fò w deside yo an fonksyon de prèv. Fò gen de pyès ki jistifye demann ke pati demandrès lan fè a. Et c'est à partir de ce moment, mais vraiment de ce moment seulement, que le juge va pouvoir en quelque sorte rendre sa décision. Si ou nan tribinal sivil, jeneralman, jij la pral deside apre ke dosye a te soumèt tou a ministè piblik, sètadi commissaire du gouvernement oubyen sibstiti, sa vle di yonn nan lòt moun ki ranplase komisè, ki la ki pou ede komisè a. Paske lè w rive nan tribinal anba a, pa egzanp, genyen de pati, gen yon pati ki gen tribinal la e lòt pati a gen pakè a. Pakè a se la komisè a li menm li ye avèk sibstiti yo e lòt anplwaye. Dakò? Donk lè dosye a, peu importe ke se sivil oubyen penal, ebyen commissaire du gouvernement an ki gen an matyè sivil li gen yon wòl e an matyè penal li gen yon lòt wòl. An matyè sivil, li menm, li pa pati prensipal. Pati yo, se yo ki prensipal. Li menm li la pou veye ke lalwa aplike. Se yon pati jwent ke li ye la pou veye ke lalwa aplike. Se sa k fè ke avan jij la deside, commissaire du gouvernement an, oubyen sibstiti yo ki jwe wòl ministè piblik nan dosye a, enben yo pral rann rekizitwa yo. Sètadi ke yo pral konkli tou, yo pral di kisa lalwa di an fonksyon de demann ki te fèt e de prèv ki, an kèlke sòt, soumèt a apresyasyon tribinal la, ebyen komisè ki jwe wòl de ministè piblik a pral rann rekizitwa li. Lè li fin rann rekizitwa li, se apati de se moman ke dosye a pral soumèt a jij la ki pral bay desizyon final la. E se desizyon final la yo rele yon jijman. Nou wè ka sa m t ap analize a, se ka kote ke moun nan pa t gon pati ki pa prezante. E jijman sa, se yon jijman ke li ye kanmenm, nòmalman se yon jijman nòmal ke li ye, yo rele yon jijman pa defo. Yon jijman pa defo. Sètadi gon pati ki pa prezante. Men si tou de pati yo te prezan, e chak pati yo te prezante zam yo, dakò, te soumèt dosye yo avèk demann yo, prèv a lapui, avèk de pyès pou jistifye demann yo, se sa nou rele prèv la, ebyen jijman ki pral sòti a, desizyon ki pral rann nan, yo pral rele l yon desizyon, yon jijman kontradiktwa. Donk, an gwo, pou m reponn a zanmi an, jijman an se desizyon ke tribinal la rann nan. Mentnan, ou mande m kòman desizyon sa pral egzekite. Desizyon an gen de fason l ka ye. Desizyon an kapab rann kote ke jij la, depandaman de nati sa k plede a, jij la ka rann yon desizyon avèk egzekisyon pwovizwa. Lè yo di ke desizyon an rann avèk egzekisyon pwovizwa, sa vle di ke imedyatman ke desizyon an fin rann, pati yo, moun ki genyen jijman an li menm, li pral ranpli lè fòmalite pou li leve jijman an, sètadi li pral oprè de grefye a, ranpli lè fòmalite pou ke grefye a bay ekspedisyon jijman sa a. Imedyatman li fin gen ekspedisyon jijman an, li pral siyifye desizyon sa a a lòt pati a. E lalwa di ke, piske jijman an, nou te di ke se yon jijman ki genyen egzekisyon pwovizwa, sa, lè yo di w egzekisyon pwovizwa, sa vle di ke se yon jijman imedyatman ke ou siyifye lòt pati an li, ou ka egzekite. Donk sa ka rive ke jijman ap siyifye a 8 è, epi a 8 è 1 minit, moun nan gen dwa gentan al egzekite jijman sa a. Donk, ou wè, donk vwala yon jijman ki pral egzekite. Jijman an tou kapab rann ka egzekitwa sur minute. Lè yo di w sur minute la, wè, ou pa menm bezwen tann ke grefye a ba w ekspedisyon, sou minit jij la menm, sa jij la ekri a la plim nan. Paske jij la li menm, jijman an, li redije l a la plim, se minit li a. Sa jij la redije a. Ebyen, il suffit ke ou menm, avèk isye ke yo komèt ladan, ebyen, ou kapab pran minit sa a, grefye a, isye a pran, grefye tribinal la, ap konfye minit la, k ap pral retounen pi devan, apre sa, k ap pral retounen nan grèf tribinal la, ebyen, Grefye a ap konfye minit la a isye a ki pral an kèlke sòt deplase pou l egzekite jijman sa. Si se yon kay y ap mete moun deyò ladan, ebyen y ap pran moun, finalman y ap mete moun deyò. Si se yon teren moun nan te genyen e ke gen de moun ki te konstwi sou teren an, jijman òdone pou yo ekspilse moun sa yo, pou yo demoli konstriksyon ki te sou teren an, ebyen moun nan pran òm de pèn avèk baton, etsetera, oubyen li pran yon, sa yo rele bakòp, dakò, yon redè, ebyen y al fè plas nèt dè lye pou al kraze tout sa ki te gen sou teren paske jijman òdone sa. Sa se lè ke jijman an li menm li rann swa avèk egzekisyon pwovizwa, swa avèk egzekisyon pwovizwa sur minute. Pafwa tou, yo konn bay egzekisyon pwovizwa, men yo di avèk kosyon. Tribinal la konn pran kòm prekosyon. Yo di ke yo ba w egzekisyon pwovizwa, wi, men se apre kosyon. Paske moun nan toujou gen posiblite pou ke li atake jijman ke yo rann kont li a. Si tribinal la estime ke an fonksyon de pyès ke l genyen nan men l, li ka rann yon desizyon an favè w avèk egzekisyon pwovizwa, men li ka mande pou ke ou depoze yon kosyon avan ke ou egzekite pou si pa ka, pou si pa ka, pi devan genyen yon desizyon kontrè, gon lòt desizyon nan tribinal siperyè ki kase desizyon an, lè sa a, gon kosyon ke w te depoze. Sa se pou desizyon ki rann avèk egzekisyon pwovizwa. Mentnan, ann imajine ke desizyon an, se yon desizyon kontradiktwa oubyen pa defo, men ki pa gen, ki pa asòti de egzekisyon pwovizwa. Sa vle di ke desizyon an pa di ke moun nan ka egzekite l imedyatman ke yo rann li, men imedyatman ke yo sinifye l. Ebyen, kisa moun nan pral fè? Lè desizyon an fin rann, moun nan ap ranpli lè fòmalite, grefye a ap bay ekspedisyon an, l ap pran ekspedisyon sa a, li sinifye lòt pati an li, e imedyatman ke li fin sinifye lòt pati an li, li gen pou l anrejistre jijman an, ekspedisyon orijinal la, li pral anrejistre li. Kounye a la, li gen yon delè, depandaman de nan ki tribinal ke w te ye, gen yon delè pou ke ou tann avan pou jijman sa a li menm kapab egzekite. Sa vle di kisa? Desizyon an soti an favè w, fò w oblije tann delè a. Paske nan delè sa a, lòt pati an ka egzèse vwa de rekou. Vwa de rekou an, se yon posiblite ke lalwa akòde a yon pati ke yon desizyon rann kont li, pou yon desizyon rann e ke li menm li estime ke li pa satisfè, desizyon sa a koze li dè griyèf, enben lalwa kite yon posiblite pou ke li atake jijman sa a. Si se te yon jijman pa defo, li gen de posiblite. Oubyen li fè opozisyon, premye sa li gen pou fè se opozisyon, oubyen li fè apèl. Si moun nan fè opozisyon, se nòmal, se sa ki pi bon. Paske si li fè opozisyon, apre sa li ka fè apèl. Lè sa a, afè la genyen ap tande pa de jiridik, pa de enstans. Premyè enstans lan, premye degre a, e lè sa a, l ap ale pi wo si li pa satisfè, l ap fè apèl. Tandi ke si se yon jijman pa defo, li kite delè dopozisyon an pase, li ka toujou fè apèl. L ap fè apèl, men dezavantaj ke l ap genyen, se ke l ap pèdi posiblite pou ke te gen de enstans ki te tande bagay la. Sètadi, premye degre a p ap tande l kontradiktwaman ankò, li pèdi avantaj sa a. Men li ka toujou fè apèl. Si desizyon an se te yon desizyon kontradiktwa, lè nou di kontradiktwa, sa vle di ke tout de pati yo, depi devan premye jij la, tout de pati yo te prezan, lè sa a moun nan pa gen lòt vwa ki ouvè a li, se la vwa de lapèl. Y ap fè apèl desizyon sa a. Sètadi, lè moun nan fè opozisyon, li retounen devan menm tribinal la. Lè moun nan fè apèl, l ale nan yon tribinal, nan yon enstans ki pi wo. Nan yon enstans ki pi wo. Mentenan, si moun nan pa fè ni opozisyon, ni apèl, jijman sa a, l ap rive yon lè, i atenn autorité de la chose jugée. Sètadi ke jijman sa pa ka, li pa siseptib de vwa de rekou òdinè yo ankò. Ou pa ka fè opozisyon, ou pa ka fè apèl. E imedyatman ke w pa ka fè opozisyon oubyen w pa ka fè apèl, ebyen moun nan kapab egzekite desizyon sa a. Mentenan, kisa ke moun nan bezwen pou l egzekite desizyon an? Nan premye ka nou, nou te di ke si jijman sa a gen egzekisyon pwovizwa, lè sa a, gen fòmalite moun nan pa bezwen ranpli pou l egzekite. L ap sèlman konnen ke fò l siyifye desizyon an, fò l anrejistre l, e lè sa a, i chèche yon isye, e isye a li menm l ap ranpli lè fòmalite, paske isye a se li ki chèf egzekisyon, isye a ap ranpli fòmalite, lè m di yo ranpli fòmalite, isye a ap chèche jij de pè, l ap chèche rekò, l ap chèche òm de pèn pou ke y al egzekite desizyon sa. Men si desizyon an pa t gen egzekisyon pwovizwa, malgre nan desizyon ki rann nan, i gon mandman egzekitwa ladan, kote ke yo di il est ordonné à tout huissier, sur requis, de prêter main forte, etc. Sa se yon sòt de exequatur ke li ye. Men, menm lwa sa a, n ap pale de li la a tou, li fè obligasyon pou ke, pou lapolis akonpaye isye a, jij de pè, e moun desizyon an soti an favè li la, fò gen yon òd du commissaire du gouvernement, òd du parquet. Òd sa a, se li yo rele yon exequatur. Fò ke moun nan genyen exequatur. Jeneralman, nan woutin pakè a, le pli souvan, e sa se pa nòmal, se enpe delwayal, le pli souvan, malgre desizyon an, li rann pa yon tribinal sivil, kote ke komisè di gouvèneman an oubyen sibstiti yo te prezan nan odyans lan, yo rann rekizitwa a pa yon moman ki favorab, e lè pou moun sa twouve exequatur pou ke lè egzekite desizyon an, yo refize bay li. Pa ka fè sa. E menm nan lipotèz ou te bay yon exequatur, ou te bay yon rekizitwa ki pa t favorab, ki pa ale nan menm sans avèk desizyon ki rann nan, Men, se yon desizyon de jistis. Imedyatman gen yon desizyon de jistis, ou menm kòm komisè oubyen sibstiti, ou oblije, ou oblije rann, ou oblije bay egzekwati. Mizapa de desizyon ki rann pa tribinal de pè yo, kote ke, si desizyon an pa defo, lalwa fè obligasyon pou ke, sitou lè desizyon an konsène dè byen, pa egzanp, imèb ki nan milye riral yo, nan seksyon kominal yo, lalwa fè obligasyon pou ke desizyon sa a soumèt, ou soumèt li a pakè, pou ke pakè li menm li reyalize, li chèche gade èske tout fòmalite yo te ranpli. E si pakè a estime ke fòmalite yo pa ranpli, lalwa pèmèt pakè a li menm, sitou nan ka ki konsène peyizan, lalwa pèmèt pou ke pakè a li menm i entwodui aksyon nan non moun nan, nan non peyizan an, i ka fè opozisyon a desizyon sa a, i ka fè apèl a desizyon sa a. Men si ou pa fè tout bagay sa yo, ou pa ka anpeche desizyon egzekite. Si se yon desizyon ki rann nan yon tribinal sivil, ou pa ka deside pou di ke ou p ap bay exequatur. Pafwa, nan administrasyon pakè a, yo di ke se komisè prensipal la, komisè a, se li menm ki pou bay, se li menm ki gen dwa bay exequatur. Men le parquet est indivisible. Poukisa komisè ki nan dosye a pa ka bay exequatur? Kote ke moun nan gen yon desizyon nan men l, epi li pa ka egzekite l. Se kòmsi moun nan pa gen pa, se kòmsi moun nan pa gen jistis. Paske desizyon fèt pou yo egzekite. Imedyatman ke les formalités sont remplies, enben desizyon an dwe egzekite. Lè fòmalite yo ranpli e ke desizyon pa egzekite, kòmsi ou vin afebli jistis la. Jistis la vin fèb, ou fè moun nan anvi fè yon lòt bagay, moun nan anvi chèche jistis la yon lòt jan. Ki pa nòmal. Donk mwen menm ta ankouraje e paketye yo, imedyatman gon desizyon de jistis ki rann, lalwa fè obligasyon pou yo bay exequatur, pa fè dilatwa avèk exequatur yo, bay exequatur yo. Si nou gon pwoblèm nou vle pou nou wè nou ka poze, poze l nan odyans lan. Si nou gon bagay nou wè ki pa fèt, poze l pandan odyans lan. Dakò? Men imedyatman ke nou pa fè sa, desizyon an rann e ke les voies de recours sont épuisées, ebyen, fò nou bay exequatur pou ke desizyon an kapab egzekite. Mentnan, nou sipoze ke tout kondisyon reyini e ke moun yo bay exequatur. E alò, moun ki pou bay exequatur la, bay exequatur, mentnan desizyon sa al egzekite. Èske komisè a ka di ke li twonpe, yo twonpe li? Non. Se yon dosye ki soumèt devan pakè. Nan dosye a sipoze gen tout sa ki dwe genyen. Li sipoze gen jijman an. Li sipoze gen siyifikasyon an. Lè ke w soumèt yon dosye pou exequatur, fò genyen desizyon an. Fò ke komisè a wè ke, enben, desizyon sa te regilyèman siyifye. Imedyatman ke komisè a wè tout bagay sa yo, ebyen, ou bay exequatur. Si ou menm ou pa vle bay exequatur, se ou ki rantre nan yon dyagonal ke ou ka pa ka soti ladan. Si ou fin bay exequatur e ke desizyon an egzekite, ou al fè reyinyon avèk moun, fè sa, se de bagay kòmsi ki ekstrajidisyè. Yo pa rantre nan travay komisè du gouvernement. Se yon desizyon de jistis k al egzekite, se fini. Ok? Mentnan, desizyon an egzekite. Èske moun desizyon ap egzekite kont li a, gon bagay ke li ka fè? Pa bliye ke moun sa a, y ap egzekite desizyon kont li a, se de posiblite. Oubyen se yon desizyon ki gen egzekisyon pwovizwa, oubyen se yon desizyon ki te rann epi ki te vwa de rekou yo epwize, li pa fè anyen, oubyen li te fè, men tout tribinal siperyè yo, yo mentni desizyon. Si desizyon an se te egzekisyon pwovizwa, kèlkeswa desizyon an, moun nan gon bagay ke li ka fè kanmenm. Moun nan ka di bon, li mande refere. E imedyatman li mande refere, isye a oblije kanpe egzekisyon. Fò nou gon ti jan rale zòrèy isye yo pou sa. Sa rive trè souvan nan egzekisyon, kote ke se isye a k ap di moun nan mande refere. Se pa wòl isye a sa. Ou pa gen pou ap di moun nan mande refere, wè egzekite. Dayè li pa lwayal, paske se yon moun ki pran w, li peye w. Lalwa mande, lalwa di ke gon montan pi ba w, li ba w li, wè egzekite. Ou egzekite. Ou fè travay ou. Ou pa gen pou ap di moun nan mande refere. De mèm, si moun nan mande refere, ou pa gen pou ap di polisye yo fè moun nan deplase, oubyen ou pa gen pou ap di, ou pa gen pou ap anpeche moun nan avanse sou ou pou l mande refere, ou pa gen pou fè sa. Ou pa gen pou ap di òm de pèn yo kontinye, ou pa gen pou fè sa. Imedyatman ke moun nan mande refere, fò ke ou bay refere. Refere a vle di ke ou sirswa, ou kanpe pwovizwaman egzekisyon kote li te rive a, e lè moun nan di mande refere, sa vle di mande pou mennen li devan dwayen an. Si se yon egzekisyon pwovizwa ke jijman an te genyen, l ap egzekite an fonksyon de egzekisyon pwovizwa ke li te genyen an. Lè dwayen an rive, lè li rive devan dwayen an kòm jij dè refere, li pa gen yon lòt bagay ke li ka fè, sèlman gade èske egzekisyon pwovizwa ki te rann nan, egzekisyon pwovizwa ki nan desizyon an, èske egzekisyon pwovizwa te byen bay? Èske jij ki bay, ki rann desizyon an, lè li bay egzekisyon pwovizwa a, èske li te fè sa dans les limites légales? Èske se yon ka ki te mande sa? Si se pa yon ka ki te mande sa, dwayen an, kòm jij dè refere, otorize pou li siswa egzekisyon an. Men si toutes les conditions sont réunies e ke desizyon an te rann dans les, alò egzekisyon pwovizwa te bay dans les limites normales, légales, ebyen, à partir de ce moment, pa gen lòt bagay k ap fèt, pa gen wout pa bwa, ebyen, dwayen an pa gen lòt bagay ke li ka fè sinon ke ordonner la poursuite de l'opération. Ordonner la poursuite de l'opération. Si pa t gen egzekisyon pwovizwa tou e ke toutes les formalités sont remplies, malgre tou, moun nan ka toujou mande refere. E le plus souvent, lè moun nan mande refere, dwayen ki sa pral konstate, èske tout bagay kòrèk, èske jijman te sinifye, èske jijman te anrejistre, èske, si tout bagay kòrèk, si tout bagay kòrèk, dwayen pa gen lòt bagay ke li ka fè, paske li pa ka sirswa desizyon, egzekisyon desizyon, li pa ka sirswa pou le plaisir de surseoir, oubyen pou fè yon moun plezi, li pa ka fè sa. Li pa ka fè sa. Li oblije òdone la poursuite de l'opération. Gen moun, pa egzanp, ann nou pran de ka, kote gen moun ki mande refere, ke jisteman pou yo gentan òganize yo, pou yo gen yon sòti plizoumwen onorab. Yon sòti plizoumwen diy. Pa egzanp, ann sipoze gen yon moun ki pa peye lè lwaye. Li nan yon kay, epi yo mete li deyò pou non pèman de lwaye. Epi moun nan mande refere. Lè moun nan mande refere, isye a oblije bay refere malgre tou. Isye a oblije bay refere. Alò, fò m presize pou nou, se pa ke w pral mande refere tout tan non. Paske si w fin mande refere e ke w ale devan jij dè refere efektivman, e jij dè refere òdone la poursuite de l'opération, ou p ap ka mande refere ankò. Paske refere sur référé ne vaut. Ou p ap ka mande refere ankò. Dakò? Men, jan m t ap di an, si se nan ka de, pa egzanp, m pran sa kòm egzanp, yon ka de non pèman de lwaye, epi tribinal òdone ke yo ekspilse moun nan, l'expulsion des lieux, moun nan konn mande refere, se jisteman, li konnen ke si li mande refere e ke bagay la pran 3 jou, paske si li mande refere, sa ka rive ke jou li mande refere a, odyans la pa fèt, li ka fèt an demen, dwayen an pa rann desizyon menm kote a, epi nan entèval la, moun nan gentan òganize, li retire afè li, lè sa li gen yon sòti plizoumwen diy, yon sòti plizoumwen onorab. Men si ou pa fè sa, absoliman, si pa gen kenn erè, si pa gen kenn pwoblèm denfòmalite, ebyen, m ba w garanti dwayen an oblije, lalwa fè l obligasyon pou l òdone la poursuite de l'opération, e dans ce cas, dans ce cas, yo pral vini, e si ou pa te pwofite de ti tan sa pou retire afè w, ebyen, y ap mete afè w deyò de fason brital. E lè sa, e sa ki pi grav nan bagay la, gen bagay frajil ke w gen ki ka kraze, ou p ap ka fè absoliman ryen, paske le pli souvan, lè yo egzekite, yo fè w kòmandman avan sa. Non sèlman yo sinifye w, men yo fè kòmandman. Fè kòmandman vle di, yo di w ke m pral egzekite. Si w pa fè tèl bagay, m ap egzekite. Ou pa obtanpere. E si w pa obtanpere, lè sa a, bagay k ap rive yo, y ap rive. Ou p ap ka fè absoliman ryen kont moun nan, piske se yon dwa ke l genyen, l ap jwi de dwa ke lalwa bay. Sa l ap fè a, li fè l sou kouvèti legal, ou pa gen anyen ke w ap ka fè kont moun sa. Gen moun tou ki konn fè eksprè, ki voye bagay a moun nan deyò, malgre yo wè bagay la frajil. yo kraze l. Bon, m ka konprann gen anpil bagay, men lalwa pa di pou kraze afè a moun. Lalwa di w ap ekspilse moun nan, w ap jete sou le pave efè a moun nan. Se vre ke ou ka di ke ou pa gen tan pou pran yo, pou al leve yo, depoze yo. Men, nou tout se moun, nou tout se Ayisyen. Nou konnen kòman bagay la difisil. Si yon moun gen yon televizyon pa moman, oubyen gen yon sesi, gen yon sela, difikilte ke yo ka genyen pou ke l achte yon lòt. Li ta preferab ke w pran dispozisyon pou ke ou, si w ka evite ke gen plis dega ki fèt, evite sa. Si w ka evite sa. Men moun nan tou, si yo fè w kòmandman, si w te konnen y ap vin egzekite e ke pa gen lòt posiblite, pa gen wout pa bwa, y ap egzekite kanmenm, fè an sòt ke, ebyen, ou pa kite yo vin mete w afè w deyò menm jan kon wè tou kon wè y ap jete ba w moman de bagay avèk anpil imilyasyon, anpil repiyans, etsetera. Menm moun nan te mande m, èske yon moun ke yo mete afè l deyò, kote yo egzekite yon desizyon kontre moun nan, èske moun sa a ka tounen, ka konsi ka tounen sou men kote yo fin egzekite desizyon kontre li a. Fò m di nou ke kesyon sa ou poze la, i fè m rantre dirèkteman nan sa yo rele deli de spoliasyon. Deli de spoliasyon. Yo pale de deli de spoliasyon, se lè ke gon jijman ki aki otorite de la chose jugée e ki egzekite kontre yon moun, kontre moun ke jijman te soti kontre li a. Epi moun sa a, lè yo fin egzekite desizyon kontre li, li retounen sou espas la. Nou pran pa egzanp yon imèb ke moun nan, yo ekspilse moun nan, moun nan te monte sou teren yon moun, tribinal rann desizyon kote ke yo ekspilse moun nan, epi lè yo fin ekspilse moun nan, epi teren an la, kèlke jou aprè moun nan retounen sou teren an. Donk imedyatman, yo pral pouswiv moun nan kòm spoliatè ou komèt sa yo rele deli de spoliasyon. E nan ka sa a, lalwa di ke moun nan li menm l ap pran jij de pè, konstate, l ap adrese yon rekèt o ministè piblik, donk l ap mete aksyon piblik an mouvman kontre moun nan. E imedyatman yo mete aksyon piblik an mouvman kontre ou, y ap kareman pwosede a arestasyon ou, e non sèlman y ap pwosede a arestasyon ou, men dezyèmman, lalwa fè obligasyon, lalwa mande komisè a li menm, antanke ministè piblik, pou y retounen moun nan, pou y retounen moun nan nan espas la. Moun jijman te soti an favè e ki te egzekite a, lalwa di pou komisè di gouvèneman ki jwe wòl ministè piblik pou y retabli moun nan sou espas la. E lè y fin fè sa, y ap drese pwosè vèbal. Prezans di jij de pè, y ap drese pwosè vèbal, dakò, ke yo remete moun nan an posesyon. Yo remete moun nan an posesyon de imèb la. Donk, se sa k fè m di moun yo, si gon desizyon ki soti kontre ou e ke desizyon an egzekite, pa retounen sou espas la de pwòp chèf ou. Si w fè sa, ebyen, y ap pouswiv ou kòm spoliatè. E deli de spoliasyon an, i prevwa pa le décret du 30 novembre 1983 ki pini sa yo rele le délit de spoliation. Ah, nou te long nan premyè kesyon an, n ap pran premyè poz nou, e lè nou retounen, n ap retounen pou swit emisyon an. E nou nan dènyè liy dwat emisyon an. Nou pral eseye wè nan ki mezi nou ka reponn 2 ou 3 kesyon ankò, paske lè a deja ap fè nou lagè. Se vre ke nou te long nan premyè kesyon, men premyè kesyon an te gen plizyè volè ladan, e li te enpòtan pou ke nou te bay moun yo tout presizyon yo. Malgre tou, gen de bagay ke nou pa rive di. Men, sa k pi enpòtan yo, nou di moun yo li. Nou di kisa k rele yon jijman, nou di moun yo de prensipal jijman ki genyen, nou di moun yo pou chak tip de jijman sa yo, nan kèl moman yo ka egzekite jijman an, e fòmalite ki dwe ranpli pou ke egzekisyon an fèt, e si egzekisyon an fèt, nou di moun yo pa retounen de pwòp chèf a yo sou espas la ke yo fin egzekite sou yo a, Paske si yo retounen, y ap pouswiv yo kòm spoliatè. Donk sa se te enpòtan, paske se de ka ki rive ase souvan. Nou te estime ke li enpòtan pou nou te rantre nan detay sa, pou ke nou te bay moun yo presizyon sou bagay sa. Lòt kesyon ke nou estime ki enpòtan nan seri de kesyon ke moun yo poze, gen moun ki mande nou ke ase souvan gen de pwoblèm, sitou kounye a, lè yon moun ap achte yon teren, gen de ka kote ke moun nan konn fin achte teren an, yon lòt moun vin reklame li, ou dimwens moun achte teren an, gen lòt moun ki monte sou li, e moun ki monte sou li a gentan fè yon bagay sou li, vwala ke li ki te achte teren an, li nan difikilte. Kisa li dwe fè pou l achte teren an epi rasire l ke li p ap gen difikilte? Alò, bon, pou m reponn ou kesyon an, m ap pa di w kisa w dwe fè pou achte yon teren. Lè w ap achte yon teren. Èske sa m ap di w la sifi pou w pa gen difikilte? M pa kwè. Se vre ke sa m di w la yo, si w fè yo, ou pa ta dwe gen difikilte. Men avèk le tan, avèk le tan, genyen de sitiyasyon iregilyè, de bagay ki rive ke, bon, kòmsi ke w pa t prevwa, ki ta sipoze rive, epi ki rive, ki fè ke moun nan malgre ke li ranpli tout fòmalite, li fè tout sa li te gen pou fè, epi nan yon sitiyasyon difisil. Donk, nou konsyan ke sa ka rive, men sa pa anpeche ke nou menm, nou di w kisa ou dwe fè lè ou pral achte yon teren. Jeneralman, imedyatman ke yon moun ap pral achte yon teren, yon imèb, kòm moun nan te di m teren, m di teren, men yon imèb, kay, tè, li toujou bon pou moun nan ale lakay notè. Li toujou bon. Men èske sèlman se lakay notè moun nan ka ale? Non. Moun nan ka fè yon vant tou, kote ke li fè yon vant sou se prive. Sètadi ke moun nan achte, epi gon ak ki drese, ke l achte, men ak la, li an kèlke sòt, se antre de moun yo, e yon moun ekri pou yo, oubyen yo ekri epi pati yo siyen. Sa se yon ak ki fèt sou sen prive. Èske li valab nan lajistis? Wi, li valab. Wi, li valab. Pi devan, m va di w kisa w ka fè ak li pi devan. Men, si ou pa yon moun ki avize, ki konn yon seri de bagay, mwen m ta prefere w ale lakay notè. Paske imedyatman ou ale lakay notè, notè a pral jwe yon wòl dentèmedyè. Wòl dentèmedyè notè a bay notè a obligasyon pou ke i veye aske vant sa i pral pase a, tout bagay regle ladan. I dwe, ann sipoze ke moun ap vann yon teren, i dwe rasire ke teren sa k ap vann nan, ebyen tit de pwopriyete ki abilite moun k ap vann nan, tit de pwopriyete yo depoze. Lè tit de pwopriyete yo depoze, notè a gen pou l gade ki non ki moun, alò ak la an li menm, èske ak sa bay aparans yon ak iregilye? Èske ak sa anrejistre? Sou ki non ak la ye? Èske moun ki parèt devan notè, se sou non y ak sa ye? Si se sou non y ak sa ye, èske moun sa se bon moun ki ma, èske moun sa majè? Èske se yon moun ki marye? Si se yon moun ki marye, èske lòt konjwen an prezan? Si li pa prezan, èske li mandate moun nan pou li vann? Notè dwe pran tout prekosyon sa yo. Si ak la pa fèt sou non an moun nan, sou, èske moun ki prezante a, èske li otorize vann pou moun nan ak la fèt sou non li nan? Èske li menm li mandate pou sa? Si mèt moun nan, si moun nan ak la sou non li nan, se nan peyi etranje, èske moun nan gen yon manda konsilè? Amwen ke moun nan te nan yon tan li te rantre an Ayiti, epi li te pwofite bay moun nan yon manda, li te la ka notè a, pa egzanp, li bay moun nan yon manda. Otreman, si se pandan li lòt bò a, fò gen yon manda konsilè. E si manda a se yon manda konsilè, lè manda a vini, fò manda a non sèlman l anrejistre, fò manda a legalize o nivo dè zafè etranjè. Donk, notè a sipoze pran tout prekosyon sa yo. Se pa paske se notè a ke w ye, ou anvi pase afè epi w kouri pase afè nenpòt jan, apre w di w pa konnen, ou pa responsab. Si w pa pran tout prekosyon yo, ou responsab paske moun ki vin k ap achte a, se ou li fè konfyans. Sa fè le pli souvan, vandè a konn oblije kite se achtè ki pwopoze l yon notè. Vandè a konn di, bon, mwen m gen notè deja. Non, ou pa ka di w gen notè, bon, w ap vann. Sa ka rive ke w gen notè. Si ak sa se lakay tèl notè ke l ye, men pa gen pwoblèm. Men moun nan li si di w se notè sa li bezwen, ebyen w ap di, bon, ou kòm ak la lakay tèl notè, ebyen notè ke li vle pase ak la lakay la, ka sèlman deplase lè li verifye. Lè l verifye. Lalwa bay posiblite sa a. Ou di mwens notè ak la te nan men li an ka prete ak la pou ke li pase vant la. Li pase vant la. Donk, ou wè, notè a gen dwe pran anpil, anpil prekosyon avan ke li menm li pase ak la. Mentenan, lè ke tout prekosyon sa yo fin pran, si notè a estime ke, e la ankò m ap di yon lòt bagay, tout notè yo pa gen menm kapasite, gen notè ki avoka, yo pi abil nan bagay sa. Men gen notè ki pa avoka tou. Se sa k fè ke depandamman de enpòtans byen ke moun ap achte a, li ta preferab ke moun nan k ap achte a fè l akonpaye de yon avoka. Lè avoka rive li, avoka pral analize pyès yo. E sa gon ti jan tou aleje travay notè. Sa pa vle di ke notè a pa toujou gon responsablite vizavi de tou de moun yo non. Men lefèt ke pati an, moun k ap achte a, oubyen tou de pati yo gen avoka, ebyen avoka a travay ke majorite travay ke notè a ta pral fè a, ebyen avoka a gentan fè l. Avoka a oblije fè l. E kounye a lè a, si avoka a li menm i fè w de rekòmandasyon, e malgre tou ou pa koute, gen ti pwoblèm teknik, ou kite swa notè oubyen vandè a li menm yo konvenk ou epi w pase vant lan, lè sa a, sa k ap rive yo, se ou k ap responsab yo, se ou k ap chèche yo. Men avoka te di w men ki ti pwoblèm ki genyen. Mentenan, si w fin ranpli tout fòmalite sa yo, vant la pase, e kèlke tan aprè, lè vant la fin pase, ou depoze lajan lakay notè, oubyen m pa konnen kòman ou te depoze kòb la, kòman ou peye, notè a li menm, li oblije ba w yon sètifika pou ke, ebyen, yo apante pou ou, yo mezire. Paske fò ke yo mezire espas la, ou deplase. Notè, gon apantè k ap deplase, e an vèti de sètifika ke notè a pral ba li, l ap ranpli lè fòmalite ke li dwe ranpli pou apantaj la fèt, e lè sa l ap apante. Paske, lè w ale lakay notè a, notè a pran deklarasyon vant la. Men avan l redije ak de vant lan, fo-t-il byen ke li gen tout lè, pa egzanp, lè tenan, lè aboutisan, etsetera, de teren an. Sipèfisi, etsetera. Fò l gen yo, se pa li ki pral deplase pou l fè sa. Se apantè a ki pral fè sa. Se sa k fè ke jeneralman ou pral wè avoka a le pli souvan, lè li pran tit de pwopriyete a, l ap gade kisa apantè a te di, l ap gade tou èske apantaj lan te fèt avan, dakò? Èske ak dapantaj la te drese avan ke tit de pwopriyete a te redije? Paske nòmalman, tit de pwopriyete a li menm, li siksede ak dapantaj la. Ak dapantaj la. Mizapa ke se yon rafrechisman lizyè. Si se pa yon rafrechisman lizyè, ebyen, ak dapantaj la sipoze fèt avan menm ke tit de pwopriyete a li menm li redije. Lè w fin fè tout bagay sa yo e ke dosye a, ak sa pral finalman redije e fin answit anrejistre Lè sa a ba w yon premyè ekspedisyon de ak sa, e mentnan ou vin pwopriyetè. E kòm pwopriyetè, enben ou ka fè sa w vle, ou ka dispoze de espas a w. Donk moun pa ka di ou fò ou gentan kouri travay ladan, si se yon espas ke ou achte pou konstwi, donk ou ka tann, ou ka pran le tan nesesè pou konstwi. Men, gon bagay moun nan di ki gen sans, li di ke le pli souvan, moun nan fin achte, epi teren an la, li poko ka konstwi, gon lòt moun ki monte ki konstwi sou li. E sa rive vrèman, sa rive trè souvan. Lè moun nan rive sou li, moun nan rive konstwi sou li, moun nan pa gen anyen nan men li kòm papye. Vwala ke moun ki pwopriyetè a pa ka kraze sa moun nan vin fè sou li a. Poukisa? Paske si yo kite se ou menm ki kraze, se kòmsi yo pèmèt ke ou fè tèt ou jistis ou menm. Ou pral rantre nan yon spiral kote ke nou nan yon bagay èy dan pou dan. Non. Faut-il bien ke ou ale tribinal. E vwala ke moun sa a an posesyon. Se sa a, paske gen yon diferans pou nou fè antre lè moun nan an posesyon e pwopriyetè a. Ou gen dwa gen pwopriyetè, men ou pa an posesyon. Ou gen pwopriyetè paske ou gen tit de pwopriyetè nan men w. Men si gen yon moun ki gen yon bagay, li fè yon bout baz, li fè yon kay sou li, se li ki an posesyon. E lefèt ke l an posesyon, fo-t-il ke byen ke, ebyen se yon tribinal ki pou deside si, wè, ki pou deside ke efektivman espas la se pou ou, ou fè yon aksyon revandikasyon, e lè sa, swit a sa, tribinal pral òdone yo, pou ke ou reprann espas ou, pwopriyete ou, e lè sa y ap mande ke si te gon bagay sou teren ke yo kraze l, ou ot, m pa konnen, pou ou rekipere espas ou. Men ou pa ka fè l ou menm. Donk, an gwo, se sa ke lalwa li menm, li òdone, se sa ke li di, e lè moun ap achte, nou di, men ansanm de fòmalite ou dwe ranpli. Mentnan, gen moun ki, m ap tou rantre kesyon sa ladan l, kote ke yo di, e kisa ki, lè apataj la ap fèt, e kisa moun nan bezwen, e le pli souvan, e gen moun ki konn vin fè opozisyon, e kisa apantè a dwe fè, e aprè opozisyon, kisa k dwe pase. Efektivman, ou gen yon sètifika nan men w, ke notè a ba w, e apati de li, ou twouve yon apantè, apantè a ranpli fòmalite yo, li gen otorizasyon e komisè di gouvèneman, otorizasyon dwayen, etsetera, li site vwazen, e apati de sa, ebyen, yo fikse yon dat pou ke apantaj fèt. Rive sou lè lye, apantaj kòmanse oubyen poko kòmanse, gon moun ki parèt ki di ke, ebyen, teren sa a, se pou li oubyen li genyen an kèlke sòt yon dwa sou teren. Ou pa gen lòt bagay, apantè pa gen lòt bagay pi fè se kanpe e drese pwosè vèbal dopozisyon. E lè li fin drese pwosè vèbal dopozisyon an, l ap remèt ou li, l ap anrejistre l e li remèt ou menm ki te mande l pou li te opere pou ou. E kounye a, malgre se lòt pati a ki fè opozisyon, men se ou menm ki te mande operasyon an, lalwa di se ou ki pou al leve opozisyon an. E ou pral leve opozisyon an devan tribinal de pè nan zòn kote ke espas la ye. Donk, pa gen goumen nan sa. Ou pa bezwen di apantè a, degaje w pou okipe moun nan, etsetera. Non, imedyatman ke moun nan vini, sur les lieux d'opération, moun nan vini, li di li gen yon dwa, dakò, e pa moman moun nan konn mache avèk pa yon papye menm, whatever papye ke li ye, e apantè a pa gen pou l ap al di papye bon oubyen papye pa bon, ou pa gen dwa sa. Imedyatman moun nan fè opozisyon, ou pa gen lòt bagay pou fè, se kanpe, drese pwosè vèbal dopozisyon e ou remèt moun nan pwosè vèbal sa, e li menm, apati de pwosè vèbal dopozisyon an, li pral ranpli fòmalite, dakò, li pral ranpli fòmalite pou ke li ale leve opozisyon. Mezanmi, jodi an, emisyon an fèt sèlman avèk 3 kesyon, men m estime ke kesyon yo te enpòtan, yo te oblije m pran anpil tan, sa pèmèt ke lè a rive vit sou nou, Men m estime ke nou te itil, m estime ke zanmi telespektatè yo, yo byen kontan, yo wè ke emisyon an kontinye, nou la pou n sèvi yo, e n ap kontinye reponn kesyon yo chak fwa yo poze nou kesyon. Mèsi tout moun, randevou kase pou samdi pwochen. Tchaw!